Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M nan kay la, m nan kay la, m retounen yon lòt fwa ankò. Ok, Wagito! Ok, ok, ok. Jodi a la, nou vin fè yon ti deba sou rap kreyòl, ou konprann? Yeah, pa gen pwoblèm. Sou rap kreyòl, sou atis yo, ou konprann? Sou ou menm tou, paske ou di m w ap fè mizik lontan. Yeah, m ap frape trè lontan, trè lontan. Tankou, pandan ou di m w ap fè mizik lontan, tankou, avèk kiyès ou feat deja? Bon, m pa feat avèk atis mizik yo fè hit deja, ou konprann, se jèn ti atis k ap apèn evolye, ou konprann, prè de 2 atis, e menm se mwen menm ki ale nan studio ak nèg sa yo, ou konprann, se prè de 2 nèg konsa, m fè sa avèk yo. Tankou nan domèn mizik la, tankou ou poko gen pyès feat? Non, non, non. Ou pa chache pyès feat tou? Bon, mizik sanse se yon bagay nou te kanpe sou li. Nou te kanpe sou zafè fè mizik. Se kounye a nou rebalanse ankò. Se sa. Ok. Tankou nan karyè w, èske tankou ou pa t janm gen yon relasyon avèk tankou yon atis, tankou Fantom, Wendyy, kèlkonk? Bon, m pa t gen relasyon ak kenn nan gwo atis sa yo. M oblije di gwo atis, paske nèg yo se yo ki devan nan mouvman an. M oblije di gwo atis. Se yon gwo bout tonton atis m ye tou. Men, nèg sa yo deja devan e mizik yo fè, yo fè hit sou hit. Sa vle di se konsa nou oblije di sa. Nou pa t gen okenn relasyon ak nèg sa yo paske alepòk 2006, Barikad vin eklate, ebyen nou menm nou te nan rap tou, nou t ap fè rap alepòk nan tan sa. Ou konprann? Men nou te trè ba, se tankou se nèg sa yo ki te premye pase, yo te pase avan, avan m. Ou konprann? Ok. Tankou nan nèg sa yo, tankou ou pa t gen pyès relasyon avèk pyès nan nèg sa yo, alepòk, tankou lè w t ap fèk moute. Bon, nou te gen yon sèl patnè, yon sèl atis, yon sèl atis nan Nò, m te alèz avè l, misye te rele Oki Djem, Oki Djem Bonton, Oki Djem Bonton, misye te nan Kingdom Staff, ou konprann, Kingdom Staff, e nan gwoup sa misye t ap evolye. Misye te konn ap entèprete Buju Banton, misye entèprete Buju Banton byen. Oki Djem Bonton se yon nèg ki enpòtan nan game nan. Oki Djem Bonton, respè, se atis Gito. Talè, talè. Pandan se tan w ap pale de misye a, men nou tout konnen misye se yon nèg ki te pase anpil, anpil, anpil mizè pou l vin moun li ye a. E èske w gen ase kouraj, ase fòs pou w tripote, pase tout mizè sa yo misye te pase a pou w vin rive nan etap misye ye a la? Bon, etap misye yo, gen anpil nan pakou yo, nou fè yo ansanm. Paske tankou dèyè li se Boukman nan, misye sèten, e Oki Djem jwe pwogram la, e nou te gen yon pwogram Iguana Night Club nou te jwe tou. Oki Djem te nan pwogram sa. Sè ke se yon pakou nou sanse t ap fè l ansanm, men m pa t ka pèse, paske Oki Djem li menm, li te plis santre sou mizik. Mwen menm, m sanse anpil nan pakou sa yo m fè a, se pakou danse, paske lontan, Okap te trè cho, konn gen pwogram, depi gen pwogram rap kreyòl, toujou gen pwogram dancing, toujou gen danse ladan l. Sa vle di se konsa l te ye, sa vle di jan de pwogram sa yo, nou konn kolabore ansanm. Men poukisa tankou lè ou te konn kolabore ak misye, poukisa ou pa t janm fè yon feat ak misye? Non, li pa t mande sa, paske mwen menm pèsonèlman, m te nan yon branch danse, misye te nan branch mizik. Ok, ok. Sa vle di, konbyen mizik ou gen? Bon, nou gen anpil mizik, nou gen anpil mizik ki ekri, nou gen anpil mizik ki la, ou konprann, ki poko deyò. Gen anpil mizik ki ekri, men mizik ki deyò aktyèlman menm, se yon sèl grenn mizik, se All About Bray la. Ou fè albòm deja? Non, m poko fè albòm. Ou jwe anpil pwogram? Anpil pwogram. Avèk ki atis ou rankontre dènye fwa sou stage? Non, nou poko. Nou poko fè okenn rankont. Sa apèn n ap evolye. Ki atis ki poste mizik ou la? Bon, m poko gen okenn atis ki poste. M pa konn si gen ki pral fè sa. Men w sispèk l ap mache? L ap mache. Ok, ok. Men w konnen nou p ap twò ret anpil. Se yon ti pase nou t ap fè nan kay la. E nou prale, nou prale, nou p ap ka kanpe, ou konprann? On moun ki ta renmen gade videyo a plis, e gade swit videyo a, ou konprann? Se Wagito, ou konprann? SKF.